Ou fè m sezi, pitit. Sa vle di la, Wens te gen fanm la l pa t janm di w sa? Se pa pwoblèm mennaj lan m genyen non. Dayè, imajine w Wens se yon bo ti gason, li nan fakilte, se nòmal pou l gen mennaj. Men se ansent m di w wi, moun nan ansent pou li. Ou genlè pa t konprann sa m di w lan. Talè, oke. Pa gen pwoblèm. Oke, ou ka wè tès gwosès lan epi tou. Sa ka rive l pa pou li tou. But, ou konnen lekòl, sa ka rive, ou konnen. Zanmi, li, ou konnen, ou menm paran nou pa la. Sa ka rive l gen yon zanmi l ki gen tès gwosès lan. Epi tou, zanmi an ba l vin avè l lakay li pou li paske l pa ka rantre lakay li avè l. Ou pa ka kouri di tou e pou Wens li ye. Ki lè pou Wens ka gentan gen fanm ansent la? Mwen menm, jiskaprezan m pa di anyen. Men gen kèk konpòteman l ap afiche, oparavan l pa t janm konn afiche yo. Antouka pitit, m pa wè sa m te ka di nan sa. Ou pa, ok, ou pa konfime ke tès lan se pou Wens. Sa k di w li pa pou li? E nan tiwa bò tèt kabann li m di m wè l wi. Nan tiwa l pa pou li, Vava. Sa w ap di konsa? Se pa pitit gason m ye? Tonton pou m byen di w, m gon ti pwoblèm ki rive la. Men se pa sa m ta swete non. But li deja rive, m pa ka fè anyen nan ka sa. Ou ka eseye pale avèk mwen ou menm. E mwen pou kache pou ou paske se pitit gason m ou ye, si m pa kache kiyès ki pral kache? Ou sonje m te di w ke mwen ak sèvant lan, nou renmen. Ya, m raple m, mwen. M apresye sa tou paske se yon timoun ki vrèman, vrèman saj, bagay sa yo. M apresye sa tou. M te di w sa tou deja. Sa k pase menm? Mwen, sensèman, sa m pral di w la, kè m kontan, kè m pa kontan. Men m oblije di w li. Pale avè m la. Ou konnen m fè gòl. Se pa sa m ta swete. Kòman? Sèvant lan ansent. We the best, hola, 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 we the best. Ou sonje, ou sonje lè nèg yo te gen team, team kòman e Rick Ross e DJ Khaled, lè nèg yo te gen team Cash Money. Annik parèt la, ou kòmanse ap pale kaka. Son team Cash Money m pral pa gen la. Son team Cash Money m pral pa ban m, ou pa gen kòb ou menm. Ou pa m gen kòb. DG, sa w konnen k pase la baz? Sa k pase la? Yo, wè misyon Polo a? M kanpe ladann kounya an background, an transparan. Sa vle di m dèyè yo pa wè m. Sa w konnen k pase baz? Oh, w ap jwe a bolotcho. Oh, oh, patnè, sa w konnen k pase baz? Non, kè m fè m mal pou Polo. M te di w sa menn. Lapè, m ap pale avè w monchè. Poze monchè. Lapè non gason pou tout gason, m te di w sa. Sa Gaby fè misye a, li te ka fè m li tou, li te ka fè w li tou DG. Yo, Gaby yon motherfucker. Wè sa m di w lan? Ebyen, sa w konnen k pase baz? Pandan m ap pase bò kay misye a talè a. Kiyès? Bò kay? Bò kay Gaby an. Pandan m ap pase bò kay Gaby an. Epi kounya la, m wè misye nan apèl. Ou konnen mwen menm telefòn mwen toujou aktif mwen, m ap veye ti apèl moun lòt bò yo. Ou konn pou n fè bagay yo DG. Kounya la, kisa k pase? M wè misye nan apèl. M tande misye ap pale a yon patnè. Yo, bif la on tande! Nenpòt kote m jwenn ou m ap bat ou tande! M ap dis m ap dat. Yeah, kounya m di misye. Oh, depi wè l di sa genlè Polo l ye. Non monchè, pito sa Polo monchè. Kounya lè m parèt epi m parèt tou sispèk kòm se chen k pete nan priyè. Wi, pwomèt mwen w pap fache cheri. Ou konnen m pa renmen pwomèt. Men kanmenm, ou mèt di m, m pap fache, kisa w pral di m pou m fache? Ah, ou konnen ou se yon sè ke m renmen anpil. Wi, sa ye. Se toujou yon plezi pou mwen fè pou m wè mwen menm k ap fè de jan de choz sa yo, pou mennen yon ti fèt sòti, ti enjoy ansanm. Epi tou, ou konnen w ap mennen m nan restoran, poukisa w kite m manje lakay mwen? Lè konsa m t ap manje pizza, pil bagay, kounya e ji sèlman m ka bwè. Ou te anvi gaspiye m, pa vre? E jan m di w la, lòt semèn nan, konn gen plis bagay ke nou gen pou n fè ansanm. N ap viv ansanm, ya. Paske ou konnen, m te pale a manmi, so, gen bagay l ap voye pou nou, so pou nou ka jere kèlke choz, so, ou konprann sa m di w la? Ya. E pandan m ap di sa tou, jan ke m te di w talè an, m te bay m di w la. Kisa? Se yon bagay ki te tèlman grav, men m ka di sa. M wè tout sa ke m di w, ou vle konprann mwen, se Ok? Se poutèt sa ke m ap fè jan de choz sa yo. E, m pa ka fè aksè tou chak jou pou n nan, w ap konprann. Sa m ta di tou. Alò, ban m di nou. E sa ke m te di talè an, ou konnen m gen yon fanm ki ansent pou mwen. Kisa? Ooh, m kontan freo, m kontan! Ou serye? Yeah, m serye. Ou panse m pral matant? M bay karaktè pou sa? Ou cho! Manman m ap kontan tou. Ou konnen ou se premye pitit manman m. Manman m pral grann, manman m ap wè premye pitit pitit li. Li menm ki di sa? Yeah, M ta renmen pou l yon ti fi. Oh, Bondye konnen cheri. Men nou poko fè sonografi pou n jere sa non. M tèlman kontan, ban m bwè. pale. Talè, ann pale bagay ki pi enpòtan. Men frero, depi m konnen m ansanm avèk ou, n ap viv ansanm depi lè manman w te pati. M poko janm wè w a yon fanm. Ou pa janm prezante m yon fi. Elèv lekòl ou, pe enpòt sa li a, pa gen yon fi ki konn vini pou di w prezante m madanm ou. M santi m flou, kòman? Ban m eksplike w. Se paske ou se yon timoun ki dezòd. E pa ou pa ban m respè ki fè ke m pa t gentan fè sa. Eskize m pou sa ke m di a. Se pa sa. Ou di m ou gon moun ansent pou ou. Ou wè jan m kontan? Demen si w te prezante m mennaj ou, m te ka kontan tou. Lè a rive pou m di w sa, apa m di w sa jodi a, m gon moun ki ansent pou mwen cheri. Ou pa kontan toujou? M kontan men m pa konn kiyès. Enben m pral di w kiyès. E m ap toujou konnen ke pou mwen. Yo, Charlie, that's on fire, bro. M pa kwè, e fòk ke sou vle di m pa bon. Mwen ansent sèvant nan pa dou. Si w pa vle a se li w ap wè, si w pa tale. M pa kwè, e fòk ke sou vle di m pa bon. Mwen ansent sèvant nan pa dou. Si w pa vle a se li w ap wè, si w pa.